Jan nou te di l deja, nou menm nou se yon pè de fanmi nou ye tou. Nou gen pitit nou ki rantre lekòl la, menm lè tout pa nou poko fin rantre, men nou gen kèk grenn, kèk grenn ki rantre. Pou jan Givèna avèk Jakadè fin asasinen Ti Wil jan l asasinen n nan, pou Givèna pa wont pou l vin nan pakè a tankou pakè a e pou manman n a papa l li te ye. Misye demontre l pa pran presyon. E Givèna gen bon chans, se lòt moun yo t anndan pakè a, nou pale de sibtiti, avoka e moun ki vin defann koz yo tou ki fè nou pa t antre pran Givèna anndan. E n ap pase a plan B kounye a. Sa k fè m di n ap pase a plan B, ke mwen menm mwen mouri dèyè Ti Wil, kòm m toujou di l. Fò m jwenn jistis pou Ti Wil, a tout lòt zanmi k te mouri avè l la, fò nou jwenn reparasyon pou yo. Jiskaprezan la Ti Wil gen 6 timoun la k poko ka al lekòl. N ap mande avèk gouvènman an plas la kisa l ap di. E wè semèn nan l p ap dous nan nenpòt fason. Semèn nan l p ap dous. E fò nèg yo di yon mo avèk fanmi Ti Wil pou pitit Ti Wil yo al lekòl. Si se pou yo te voye kòb bay gang nan Pòtoprens yo, yo konn kòman yo t ap gentan vlope lajan voye. M tande moun ap fè divèsyon, di nou negosye, nou bezwen konn ak ki moun nou negosye a. Wè semèn nan, se plan B a nou pran la. Li p ap dous. Nou di tout paran yo, mare vant nou. Tout paran lekòl yo, mare vant nou. Paske n apwal pile beton an nan plan B nou an la. E nou pral chache Givèna. Nou pral chache Givèna. E mwen gen yon kesyon pou ou, mesye Tiwil. Èske toutotan ke.